Bonjou zanmi mwen e bonswa. Nou retounen la jodi an la pou nou vin ba ou tout detay ki genyen nan AFP kòman ou kapab fè tramite a jodi a. Kòman ou pral fè tramite sa jodi a pou kapab soti ti tchotcho a yo pral ba ou a. Kisa ou pral bezwen fè? Se pou rezon sa ke m pote videyo tutoriel sa pou jodi a. Kisa ou pral fè? W ap sèlman ale nan W ap sèlman ale kote ke ou wè yo mande w route, w ap mete route ou. W ap mete route ou. La yo di w konmi route, ok. W ap sèlman mete route la. Aprè yo di w pi ba, pi ba kisa w fè, w ap mete nimewo NIF lan, ok. Lè w fin mete nimewo NIF lan, kisa yo pral mande w la? Yo pral mande w nimewo seri a pou konfirma l. Fòk ou konfirma nimewo seri a. Ok? E swiv byen pou nou wè kòman nou kapab fè tramite a, pou nou kapab retire kòb la. Paske ou menm ki pa t gen clave acceso a, ou sipoze al fè clave acceso a pou kapab gen posiblite pou kapab retire ti kòb ou gen an, ok. La ou prale konfirma l, ok, nou pral derape. Ok. Lè ke w fin mete l, lè w fin mete l la, kisa w pral fè? W ap kontinye. Ou kontinye. W ap desann. Kisa yo di w la? Yo di w Eles autoridad pública de la señalada en artículo 38 bis. Kisa w ap di? Paske yo bay 2 opsyon la. Fòk ou konnen ki opsyon ou pral pran la, ok? Ou li li pou konprann, aprè ou fè l. Ou kapab fè yon ti panse. Presidente de la República, senadores, diputado, ministerio de Estado, gobernadores regionales, jefe del Estado, que señalan los números 7 y 10 del artículo 32 de la Constitución Política del Estado y los contratados sobre la base de horario que asesoran directamente a las autoridades gubernativas antes indicadas. En caso contrario, marca opción no. Marca opción no. Ok? Kisa w fè la? Ou vini la? Ok. Yo di w marca opción no. Ou make non. Lè ke ou fin make non, kisa w pral fè? Ou kontinye. Yo di w, eres parte de AFP Plan Vital, kisa w ap di? W ap di wi. W ap klik ladan. Ok. Lè w fin klik ladan l, pran san nou pou nou kapab wè kòman mwen fè videyo a pou nou pa pèdi ladan l. Paske se pa menm jan lè ke ou te pran premye a, li vini yon lòt sistèm. Ok, n ap swiv byen pou nou kapab fè l byen, pou nou pa pèdi nan sa n ap fè a. Ok, nou pral pedale. Yo di w, volver a leer la información importante aquí. La, yo di w si quiere retirar el mínimo o no, w ap kite sou minimum nan. Ok. Yo di w sabe cuánto tiene ahorro? Èske w konnen ki kantite w genyen? Èske w konnen ki kantite w genyen? Ou di wi. Yo mande w la, eres deudor de pensión de alimento, sí o no? Èske ou se yon moun ki gen pansyon nan AFP? Nou pral kontinye. Yo di w, si tiene deuda por pensión de alimento, marca la opción sí. Si no tiene deuda, marca la opción no. Ou pa gen okenn deuda w ap pran, ou pran non. Ok. Ou kontinye, ou kontinye. Ou kontinye, yo di w konsa, conozco y acepto que de presentar dato falso podría llegar a tener consecuencias tanto civiles como penales. Ok. Yo ba ou de opsyon la. De opsyon sa yo, ou pral chwazi youn ladan yo pou kapab pran. Fè atansyon, pridan. Ok? W ap li, w ap pran yon ti tan pou verifye, se tankou ke lè ou prale nan yon egzamen. Ok? Ou li, ou pran san w. Conozco. Ok. Lè w wè i make 1, ou wè anba sa ki make conozco. Epi yo di w enpak. Ou pa pran sa, kisa w fè? Ou vin la, ou pran sa. Ok. M pran sa yo di m nan. Tampoco. Ya. W ale, ya. W ale, kisa w fè? Ou pran, ou konekte tou de. Lè w fin konekte tou de, kounya la yo di w confirmar, ok? Ou ba l nan confirmar. Ya. Yo di w solicitud. Sa w si byen la, w aprè yo di w konsa RUT. Yo, sa se nimewo RUT la. Monto a retirar 100. Recuerda que el monto máximo legal tiene un tope de 150 F. Cuenta voluntaria y obligatorio. Mwen espere ke nou konprann la, nan sistèm ke mwen fè videyo a pou nou, pou nou kapab pran san nou, pou nou kapab fè travay la, pou nou pa kapab pèdi. Se pou rezon sa m fè l. Ou menm ki ap gade videyo sa maten an, ou kapab ban mwen yon like, abòne, pataje, kòmante videyo sa. E a chak fwa ke yon moun ki ap vin nan Chili pou l kapab fè tramite l la jodi a, se te Jean Elie Elisca. Pa bliye, pa bliye, tout moun pran san nou pou nou kapab fè travay la trè byen. Se pou rezon sa. Ok, pa gen pwoblèm. Tchaw, tchaw. E m pral konfime pou nou kapab wè. Kouri al fè tramite a. Pran san nou pou nou fè. Nou wè ki kòman li fè. Ok. Ya. Kisa yo di m la? Yo di m listo. Tu solicitud de retiro de fondo ha sido ingresado con éxito. Número de folio. Sa se nimewo folio a. Sa se nimewo mwen. E sa vle di nimewo sa m sipoze guardar l. Egzanp, m screenshot li la. Ok. Lè ke nou fin fè tramite a, li ap voye yon nimewo ba ou, nimewo sa voye ba ou a pou kenbe l la. Kisa yo di pi ba? Yo di w, kile tendrá que pagar impuesto. Ya. Anba yo di w, para este segundo retiro del 10 es el SIN quien determina el impuesto aplicables cada caso, el que se realice durante los meses de abril de cada un año no paga impuesto quienes ganan menos 1.500.000. El impuesto consideran todos los ingresos que la persona ha recibido durante el año. Ok, mwen espere ke tout moun konprann. Ale fè tramite a maten la, sa se yon dezyèm mwen pote pou nou jodi jedi a la pou nou kapab konprann pou nou fè tramite a. Ok, tchaw tchaw. Pa gen pwoblèm. Mwen espere ke n ap ede m avanse avèk chanèl. Al gade ti videyo sa pou nou enjoy nou. Ok, tchaw, nos vemos.